E mezanmi, kòman nou ye? E nou tout anfòm? Alò mwen espere ke nou tout anfòm, ke gras Bondye kouvri nou. Alò e pa bezwen di kòman m rele, e paske Ayisyen gon jan l di w, e bon bagay ou pa fè piblisite pou sa. Ou konprann? Alò si n bezwen konn kòman m rele, n a chache konnen. Ou konprann? E alò jodi a m vle vin fè yon ti pale ansanm avèk nou sou kesyon de ensekirite k ap kraze peyi a, kote y ap di ke peyi a pa gen moun ki onèt ladan l, peyi a se yon pakèt vòlè ki ladan l, bagay sa yo. Jis m fè ti kal videyo sa pou m moutre nou ke peyi a gen moun ki onèt ladan l jiskaprezan, nou konprann? Jiskaprezan peyi a gen bon moun ladan l, gen moun ki vle ede moun, gen moun ki vle bay moun bourad jan ke yo kapab, ou konprann? E pami moun sa yo ke mwen se youn ladan l. Vi avèk ensekirite a ki deyò a, nou konnen moun yo pa ka mache, kidnaping tout kote, se pwoblèm peyi a, anpil moun ap konfwonte jan de pwoblèm sa yo, bagay sa yo, moun yo p ap viv byen, ou konprann? E alò mwen menm antanke yon Ayisyen onèt, antanke yon Ayisyen ki respekte tèt mwen, m vin ofri popilasyon an èd mwen, nou konprann? M vin ofri popilasyon an èd mwen jan ke m kapab. E pa egzanp, yon moun ki ta gen kèk ti bagay pou regle, ou gen kèk ti sòti ou ta vle fè, bagay sa yo, ou pè, ou pa anvi sòti, mwen menm m mete m a dispozisyon pou m ede moun sa yo, e konsa m ka ba nou èd mwen, nou konprann? Nou wè m a mayo Ayiti sou mwen, sa vle di ke nou tou wè se yon patriyòt, ou konprann? E alò, pa egzanp, yon moun ki gen kèk ti bagay pou ta regle, kèk ti afè ou bagay sa yo, ou pè sòti, mwen menm ou mèt sèlman antre an kontak ansanm avèk mwen, epi mwen m ap aranje sa pou ou, nou pa gen pwoblèm, ou konprann? Pa egzanp, yon moun ki ta gen yon ti pwoblèm nan zòn Kanada yo, ou konprann, ou ta anvi regle yon bagay la, ou pè sòti, ou konprann, se sèlman rele m, epi mwen menm, m ap degaje m, m ale pou ou, ou konprann? Nou wè? Pou nou pa di m nan manti ansanm avèk nou, men paspò m deja la, paspò m prepare, men l la, pa gen manti nan sa, Repiblik Dayiti. Nou konprann? Sa vle di, yon moun ki ta gen yon ti pwoblèm, ki ta vle fè yon ti sòti, ki pa kapab, ki pè, ki ta vle regle yon bagay nan zòn Etazini yo, ou konprann? Nou pa gen pwoblèm, e sèlman antre an kontak ansanm avèk mwen, m pral regle sa pou nou, sa p ap koute nou chè, ou konprann? N ap sèlman mete yon viza sou sa, yon moun, pa egzanp, ou ta gen yon ti difikilte, ou bezwen sòti, ou pa kapab, ou anvi al an Frans, ou konprann? Ou mèt annik sèlman tcheke m, ou p ap depanse anpil, w ap mete yon viza sou sa pou mwen, epi rapid m al regle bagay sa pou ou rapid, ou konprann, nou p ap gen pwoblèm pou sa. Pa egzanp, ou gen yon ti pwoblèm la, ou ta anvi al regle yon bagay nan zòn Bèljik yo, ou konprann, Larisi, ou p ap gen pwoblèm, mete yon viza sou sa pou mwen rapid, epi m al regle afè w pou ou, ou konprann, rapid, rapid, nou p ap pran tan. M la, m vin ofri nou èd mwen. Kèlkeswa ti pwoblèm nan, sa n vle al regle a. E gon peyi kòmsi m pa renmen al la, ou konprann, m pa renmen al la, e dènye tan yo, m te rive la, bagay sa yo, m te nan diskisyon ak yon patnè, sa te rive lajistis, e se an Chin, ou konprann. M pa renmen al an Chin, zòn sa yo, m pa twò renmen yo, paske m te nan diskisyon ak yon patnè, bagay la rive lajistis. Pa egzanp, si yon moun ta gen yon pwoblèm nan zòn Lachin yo l ye, tcheke yon lòt moun sou Facebook, fè ale pou nou. Nan zòn sa yo m pa renmen yo. Pa egzanp, nan zòn Dànmak, zòn sa yo, Almay, si w gen yon ti pwoblèm rapid, m pral regle l pou ou. Sèlman mete yon viza sou sa la pou mwen, ou konprann. M rapid, m sòti, m al regle sa pou ou. Nou p ap pran tan, ou konprann. Zòn, sitou Etazini an. Etazini an, li pa twò lwen nou la. Ou gen dwa pè sòti, ou mete yon viza sou sa la pou mwen rapid. M al regle ti bagay pou ou bezwen regle, kèlkeswa ti pwoblèm nan, epi ou gen dwa se yon bèbè ou bezwen achte, ou pa jwenn li Ayiti la, se Etazini ki genyen l, ou pè sòti pou afè kidnaping nan, ou mete yon viza sou sa pou mwen rapid, epi m fè sa pou ou. Kanada, zòn sa yo pa twò lwen, ou konprann? E nou p ap gen pwoblèm menm. M disponib e dispoze la. Kèlkeswa moun ki vle a, depi ou gen ti pwoblèm, ou konprann, mete m o sèvis popilasyon an. Ou gen ti pwoblèm ou la w vle al regle bagay sa yo koz kidnaping nan w pè sòti, sitou nan zòn Kanada, Lafrans, Etazini yo. Zòn sa yo e fasil, fasil m deja rekonèt, si sèlman mete yon viza sou sa la epi m al regle ti pwoblèm sa yo pou nou, nou pa gen pwoblèm ou konprann. Alò kidnaping nan ap vale teren, m pa vle nou sòti mezanmi, si n sòti malè rive nou, alò mwen m deja konn koulwa yo, ou konprann. Nenpòt ti pwoblèm sa yo nou bezwen regle, annik rele m m al regle l pou nou. Mete yon viza sou sa la, m al regle ti bagay sa yo pou nou rapid. E alò, m te di nou sa, e pa tout Ayisyen ki gen move kè. Gen Ayisyen tou ki vle ede, ou konprann? Mwen, m vle ede nou. Si nou vle la, chèche antre an kontak ansanm avèk mwen, epi m rezoud ti pwoblèm sa yo pou nou. Dakò? E sa m te vin di nou, m ale.